Chile Vota Informado. Jan w kapab wè ki ekri nan pankad sa. Ebyen, ki kote nou ye la? Nou devan palè peyi Chili, sou Plaza Constitución. Nou pa sou bò Alameda non, nou sou bò pa dèyè a. Ou kapab wè ke gon pakèt gouvènman atravè sekretè, ministè sekretè jeneral li, li mete yon pakèt moun la avèk nouvo konstitisyon an, tèks la, tèks ke yo pral vote 4 septanm lan, pou kapab bay moun yo gratis ti cheri jan nou wè ke y ap fè la. Sa se liy moun nan, wè. Fòk ou pran liy, tout bagay ap byen pase. Fòk ou pran liy epi aprè yo mete so sou li. So a, se paske y ap vann li. Donk, piske yo ap vann li, ebyen, kisa yo fè? Yo mete so sou li konsa pou moun kapab vann li. Yon moun, ou pa kapab pran 2. W ap pran yon sèl. W ap pran yon sèl. Konsa, w ap kapab li l, epi 4 septanm, w ap kapab vote swa apruebo oubyen rechazo. Donk, nou menm konpatriyòt, nou gen dwa tou pou nou kapab vini pou nou pran liv. Nou kapab vini pou nou pran liv. Wè, nou kapab vini pou nou pran liv konstitisyon sa a, pou nou kapab li l e pou nou wè tout atik yo. Ki atik k ap bon pou nou e ki atik tou ki p ap bon pou nou. Epi lè sa a, n ap kapab fè yon bon chwa. Donk, se sa k ap fèt la. Donk, gouvènman peyi Chili, atravè ministè sekretè jeneral gouvènman an, donk, yo mete yon kyòsk, nou kapab di yon kyòsk. Sa se mo jis la, yon kyòsk kote ke y ap fè kado liv konstitisyon an pou popilasyon an kapab enfòme, pou yo kapab enfòme, pou yo kapab li konstitisyon an epi pou yo kapab vote, pou yo kapab fè yon bon chwa. Kidonk, se konsa sa ye nan peyi Chili. Donk, pa gen afè gouvènman ap bay kòb pou fè moun al vote wi, oubyen ap bay kòb pou fè moun al vote non. Non, kisa l fè? Li mete liv la disponib pou tout moun. Epi lè sa la, w ap kapab li l, epi w ap kapab fè yon bon chwa. Men kòman yo fè l? Wè, sa e so ke y ap mete sou liv la la. M ap pèmèt nou swiv ansanm avèk kamera GC Photo. Wè, se yon liy moun, yon liy moun, se yon liy moun ki sou Plaza Constitución. Plaza Constitución se plas ki dèyè do palè a. Wè, men ni se sa k ap fèt la. Sa vle di ou menm ki nan rejyon metwopolitèn nan, ou menm k ap sot travay bonè maten an, m envite w pase, pase pran liv pa w. Se vre mwen menm pa bò kote pa m, mwen fè anpil konpatriyòt jwenn li de mwayen pdf pou yo kapab li l. Men ou menm si ou ta renmen gen yon liv kenbe nan men w pou li l, pou byen li l, pou w wè kòman bagay yo ye, Ebyen, pase sou Plaza Constitución ki nan do palè a, men jan w ap gade la, Palacio La Moneda, pou kapab retire yon liv konstitisyon an, donk ki li gen tèks tout atik konstitisyon yo ladan pou kapab konnen konstitisyon an, epi lè sa w ap kapab fè yon bon chwa. E donk, se konsa sa ye. Donk, ou wè liy nan. Ou menm ki p ap fè anyen lakay ou, konpatriyòt, pase retire, retire, retire tèks konstitisyon pa w la, sa k ap pèmèt ke ou fè yon bon chwa nan eleksyon ki pral vini yo. Pase retire, retire tèks konstitisyon pa w la, y ap bay li la gratis. Pa al achte l. Gen kote yo ap vann li 3000. Gen kote yo ap vann li 4000, 5000. E si toutfwa, m ap envite nou al swiv paj JC Photo a. W ap kapab jwenn yon nimewo telefòn, w ap kontakte m. Ou menm ki rete lwen, mwen menm m ap kapab voye li pou ou, m ap kapab voye li pou ou de mwayen pdf sou telefòn ou. Kontakte m, mwen menm m ap fè sa pou nou gratis toujou, pou nou kapab wè tout bwat katon sa yo la, se tèks la ki te ladan yo. Wè, se tèks la ki te ladan yo.